Ok, pa egzanp, mwen sou WhatsApp mwen la. Bon, m ap redi nou bonjou, bonswa ankò, paske m pa konnen kilè nou pral jwenn mesaj sa. So, pa egzanp, mwen sou WhatsApp mwen la, mwen kapab montre nou kòman sa va fèt, sa fèt, ok? E ki avantaj ki genyen nan WhatsApp Business lan. So, mwen sou WhatsApp mwen la, mwen gen yon biznis ki rele Haiti Connection Chile. So, si m ale nan paramèt, wè li, n ap wè non biznis lan, Haiti Connection Chile, ki gen pwofil mwen sou li. Epi, si nou ale nan katalòg, nou kapab wè tout pwodui ke mwen vann yo. Pa egzanp, m antre nan katalòg mwen la, m ap wè tout pwodui ke mwen vann yo san fè piblisite, mezanmi, paske m konnen pwodui ke nou pral wè la yo, se pa de pwodui ki gen rapò avèk gwoup la, ok? So, n ap wè pwofil mwen, n ap wè tout sa ke mwen vann yo, ou konprann? Pami yo, aceite, magi, cornflakes, chodyè, Malta, diri Madan Gougous, Toro, Robusto, lèt Nido, Gloria elatriye. So, ou kapab modifye yo e retire yo lè ke ou vle, ou konprann? Mete yo lè ke ou vle tou, ou konprann? Se youn nan premye avantaj ki genyen. Lè moun nan li ka al sou pwofil ou, l ap tou wè tout sa ke ou vann. Ou konprann? So, genyen m pa mete la paske genyen ki pa disponib. Ok? So, mesaj an absans, pa egzanp, si m pa disponib, yon moun ekri m, l ap jwenn yon mesaj byen rapid ki di ke mèsi paske w pran kontak ansanm avèk nou, dè ke nou disponib, n ap retounen apèl la oubyen mesaj la. Ou tou wè moun nan ap tou jwenn link sit web mwen an tou. Li pral sou li, èske w konprann? So, se tout avantaj sa yo ke WhatsApp Business lan li bay. Mesaj d'accueil, si yon moun ekri m pou la premyè fwa, w ap jwenn mwen, w ap jwenn yon mesaj rapid. Nou konprann? Nan mwens ke 2 segond, nan mwens ke 2 segond, moun nan ap jwenn mesaj ki di l mèsi d'avoir contacté Haiti Connexion Chile. Dites-nous en quoi nous pouvons vous aider. Ou konprann? Gracias por contactarnos. Díganos cómo podemos ayudarlo. So, otomatikman moun nan ap jwenn sa kòm mesaj. Ou konprann? E nou menm tou nou kapab konfigire l jan nou vle nan lang ke nou vle. Epi, pou kliyan nou yo, pou nou kapab sèvi kliyan nou yo pi fasil e pi rapid tou. Ou konprann? Gen de mesaj rapid tou ke w ka anrejistre la tou, mwen menm m pa mete yo paske li pa nesesè pou mwen. Ou konprann? E lòt ankò, tankou m di nou katalòg mwen, wala, m ap montre nou orè, moun nan ap tou jwenn orè, lè nou fonksyone ou pa. Ou konprann sa m di w la? Nou ka tou mete adrès kote nou ye a, tou de otomatikman moun nan ekri sou pwofil nou, l ap wè tout bagay nèt. Ou konprann sa m di w? So, sa se adrès kote mwen rete. Inglaterra 1144, Independencia, rejyon Metropolitana. W ap tou gen posiblite pou mete email biznis ou sou li, paj Facebook ou, ou konprann, epi moun nan kab tou wè orè d'ouverture yo, lè ke ou fonksyone. Pa egzanp, di lundi au vendredi, m fonksyone, m mete de 9 è AM jiska 10 è PM. Ou konprann? So, an gwo, se sa. E si nou ta bezwen plis enfòmasyon nan inbox mwen, m se yon moun trè koutwa, m disponib pou tout moun, nou kapab ekri m. Epi n ap pale. Sof ke m yon ti jan pa tèlman renmen pale nan voice note. Si m ap ekri avèk yon moun, nou ekri. Si w ap voice note mwen, di m, anonse m ke w pral voye voice note pou mwen, paske pa prensip, ou pa gen dwa ap ekri yon moun epi w bon m voye voice note pou li, paske w pa konn ki kote moun nan ye, kisa l ap fè, si l ka tande voice note la kote l ye a. Ou konprann? Bon, se tou yon konsèy tou pou de moun ki renmen fè sa. Non pa m se Churchill Nofek, se te vrèman yon plezi pou mwen te pataje ti videyo sa ansanm avèk nou.